se ou t ap, e jij ta pral prepare nan li pou l ap menm gen bann. L ap menm, pa manyen. Ki bagay w ap pale la menm? Ki, Kounya la menm, m benyen gen tou, m pran l pou. Timoun ou ye, nan ki bagay w ap antre la menm? Kounya la m pran l pou t bay mennaj mwen. Li gen mennaj wi. Kòman mennaj la? E pa timoun ou ye? E pa M pa konprann. E ou menm menm, kòman ou kanpe sou mwen konsa menm? Se ou, e pa madanm Mimi ki devan la, e manman m wi. Oh oh, ou wè kòm kwa e matlòt ou. De ki Mimi w ap, m di w pa pale avè sè w konsa. Se sa sa vle di? Di manman. Desann men w. Manman fè se yo di w sa sa vle di. Jiji m di w desann men w. Pa pale avè sè w konsa. Kòm kwa se lè w fè m konsa a vle di. La men si w fè m konsa. E visye l di l ap visye bò kòt mwen wi manman. Ou toujou ap bay tradiksyon w vle ou menm nan. Nou di nou pou nou sispann avèk briganday sa epi pou nou. E pa mennaj bagay non manman. Ki mennaj dèyè manman? Kòman mennaj Ou renmen avèk yon timoun pou ap trete l de mennaj dèyè manman. Si fanmi l tande. M toujou di w sa, gen fason pou konpòte w, pou pale de moun. E renmen bagay. Kè fè ba. Rele talè a kèk se ou fann kè w lò doude pou doude avèl dakò la. E la pèt dan rabika. My godness. A wele ha my god. Toujou lò bagay manman. Mwen fè tèt mwen cho. Manman, ou manje deja? Manman cheri e konsa. Mwen te manje deja wi ma chérie, mèsi. E konsa wi. Manman mete valiz la la men fon ti chita map. Manman e konsa wi. Jan ou wè a. Byen kontan. Ok, ou menm wè tout di ma manman m sa w sot regle a se ou la. Men Nathalie se mennaj mwen li ye, li ka al lakay mwen. Nan ki koze wap antre konsa? Son timoun ou ye, konbyen fwa pou m di w sa? E sa, e sa zantan la menm. Konbyen fwa pou m di w son timoun ou ye gen de bagay ki pa regade w JJM. E si la menm fini se ou menm manman? Son lakrè se yo ye? Son lakrè Nathalie ye? Ooh. Se bon manman. Pwoblèm Jezi. Okipe manman, manman ba tout kè, a tout kè li di. E, e. Apa wap chita cheri. Ou sou manman wap di cheri. Yon moun gen kè di. Fon ti fèmen bouch ou nan koze sa yo. Sa pa regade w e timoun piti w ye JJM. Konbyen fwa m di w sa? E bout bèk la menm mesye. Ou pa ka pale avèk moun nan konsa tou non. Enben, kòm ou wè si w pa t la, ou te ka di, ou te ka di e, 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 e. Bon, men zen. Bon, sa l gen la menm. Depi talè a, l ap plede leve. Ou menm ki fè l chanje rad sa sou li? Oh, wè kòman misye fre. Mwen annik parèt la, m goumen avè l la. L pap chanje ti chemiz sa non. W ap wè kou, depi w deplase la, l ap mete. Li pa dakò moun mennen l fè cheve l, li menm ki pou al fè l. Li poko jwe pou ou, m te ba l yon pawòl, m te di pou l te ka chanje. Yon bagay sesi sela. Bon, JJM, sa k ap pase w konsa menm? E, e. Se ou gon. E, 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 JJM, humm. JJM pa siye deyò menm. Ou pa siye deyò non. JJM, ou gon move sant sou ou. E men. E, e. Bon manman tanzantan m bede ale, m fon kite l, m a fon sèl siye. Al siye deyò, al siye deyò, JJM, JJM, deplase, deplase. Ah monchè JJM. Deplase! Nathalie, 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 ale, al clean JJM pou mwen, tanpri. Oh, kòman JJM pa yon timoun? Nathalie, al clean JJM pou mwen. Tankou timoun sa yo pa janm tande lè w pale ansanm avè yo ditou non oh oh. Oh le ciel manman m byen kontan ke ou wè reyalite a. Sa vle di se pa moun kap di w pou wè bagay. Se konsa manman. Byen jwe. Sa vle di pa Se ou pwòpte yo di w vin pwòpte pou kanpe nan wout la. Men vini non. Oh, se ou. Vini. Kote ou pral la pa fè sa? E foubi yo vo viv, foubi ou yo o. Hey, hey, hey. Leve m deyò. Hey, pay de fè nan men w, yo di w vin bay mwen kounya w a gwo pay de fè nan men w, w ap vin kòche dada. A kisa m te siye? Avèk papye, avèk waps. E ou pa t al pran wap sa pou te siye? Alè wap pou pa mwen wap pou vin. Ou pa vin fè mal dèyè. Leve pou esiye. Eben, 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 fè m fè ba w ti kòche dada m non avèk pay de fè a. E si w di w vin foubi la? Manman men Jiji a m pa vle non. A pay de fè a w vin foubi m nan? Vye bèt avèk pay de fè a. Kiyès ki bèt la? Ban mwen, ban mwen. Chen. Chen fou. Kiyès ki bèt la? Oh, men wi. Nathalie, tann mwen, sa k nan men w la, e chodyè ou pral lave? M di l leve pou l siye dèyè l la. E pa. Kisa k nan men w la? Men papye, pa pay de fè, pay de fè a te tou nan men m wi. Sa w vin fè avèk pay de fè anndan bathroom nan? Anndan sa m jwenn li. Oh, oh. Jan w t ap fè bri avèk JJM nan, e dèyè l ou ta pral foubi avèk pay de fè a? Mwen li parèt, li wè m pran pay de fè a la, oh, ba l, ba l, li. Mantò, mantò, li vin ak tout pay de fè. Bon, kòman nou ye konsa menm? Li vin kòche pa mal. Mechan kriminèl. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ou mèt soti, ou mèt soti. Ou pa ka fè timoun nan konn si. Kòman sa mechan konsa se yo? Manman, men, men, men. Sa pay de fè a ap fè anndan bathroom nan? E avè l m foubi sa a ou wè la wi. E pou ta vin kòche. Jan JJM t ap rele la. Ou konn JJM son moun ki stupid. Mèsi, mèsi, mèsi. Gade figi li. Fini, fini. Kòman w santi w kounya a? M santi m yon ti jan fèb. Ebyen, al kouche non. M pral voye Nathalie achte konprime pou ou avèk bagay pou fè yon ti soup pou ou. Mwen al kouche. Ok. Prese fini avèk moun sa yo dèyè. Ah, pitit mwen, eskize m, ou kwè timoun sa yo fè m pale anpil. Kot Nathalie? Si se Nathalie te ansanm avè w lòt bò a la. Nathalie! Mèsi manman. Vini non. Si se pa ou ki te al stope bagay sa la, li pa fini. Ah. Tande non Nathalie, ban m ba w met valiz sa anndan pou mwen. M ap ba w kat yo. 1, 4. Ok. W al nan makèt la, achte konprime pou JJM epi fè makèt tou achte lòt ti bagay yon fwa tou pou fè yon bon ti soup pou JJM pou mwen. Epi met valiz sa anndan pou mwen tanpri. Mèsi. Ou mèt achte tout sa w wè k pa gen la. Ou mèt achte tout sa w wè k pa gen la, tande. Oh, kwè Nat. Oh, Nathalie kite kle li menm. Ebyen, al ouvri pou li. Al ouvri pou li, manman. Oh. Kèt men Nathalie bliye kle menm. Bonsoir. Sa k gen la? Anfòm. Jijè pa la? Misye pa la non, sa k gen? E bon, ou konnen Jijè m pa al lekòl la, sa gon bon ti tan depi misye pa ale, epi so lekòl la bay bilten, mwen misye pa pase, epi m jije ke m pran m pote pou li. M pa konn si vini m vin la se yon pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm, m ap kite l pou li. Bon, pa gen pwoblèm non. Antouka, Jijè m la, rele l pou. Bon. Jijè m! Jijè m! A gen wè mwen. Vini, mwen moun ap mande pou ou. Men mwen. Oh, Mimi. Manman! Manman! Men nèg ki te fè se yo kriye a. Vi, mi, mi, mi. JJM, JJM, se pa pou sa. Mi, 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 misye te fè. JJM, JJM, se bilten lekòl la. Lekòl la bay bilten. Fò manman, ou pa fout non gif ou menm. Men, men, men. Mwen, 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 li nou takou. Men JJM, ale. Gad bout bèk la, men li, li, li. A, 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 sa, feblès sa menm. Kèk bout bèk, mesye. Ayi, wi, wi, li pa ka fè, ou pa fout nou ipèkit. Pran nòt ou yo, sa vle di ou pa rive nan lekòl la, e sa yo di w, pran nòt. Ba ou te regle ou menm gwo gon, ou te pi fò pase m nan English la? Bon, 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 la, Bon, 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 Fò montre manman w ke w se yon lòt moun. Pou ki? Lè nou fout nèg la ipèkit nan je l ou wè mouda w prale dèyè. Ou konn sa m wè? Ou se yon nèg ou pa reflechi. A ki sa m reflechi a ou mwen? Ou te pran se yo nan wòl la. Ou, a wè, e ti kè fè bouyi, ti kè pi wili, ti kè zwazo. Ou, miche la, ou fout nou, ou, se kan. Ou pa t ka ba li l pou mwen? E pa frè w m ye, ou pa t ka ba li l pou mwen? Ou frè w m ye? E sa fè nèg la, e sa fè frè ti fanm ou an te bat ou a wi. E sa k fè sa wi. E sa k fè sa. Ou toujou ap bat kò w, toujou fòse fè bagay ou pa ka fè. Ou pa reflechi. E sou mwen w gen fòs. Ti vakabon. Sa k te gen la pitit gason? Granmoun. M tande yon pakèt bri. An, ti pote yon bagay vini epi ou konnen. E ki, poukisa tout bri sa yo t ap fèt la menm? Nan JJM nan ki leve epi ki pale yon ti jan epi m di l li pa dwe pale konsa ou konprann. Ou konn JJM, dèfwa e konsa. Ah, ok. M panse se yon lòt bagay ki te gen. Non, pa gen anyen. Ebyen, m pral fè, m ap fè yon ti deplase, m pral benyen. Ebyen, ale poze w oubyen ou al benyen, m pa konnen mwen, m la, m ap tann nan. Ebyen, ok, pitit gason. M ap mennen w ale. JJM menm, JJM m pa ka konprann JJM. M pa ka konprann sa k ap pase nan tèt li. Kèlkeswa jan ke ou mete w nan pozisyon pou ye ansanm avè l, li toujou ap franchi kò l, voye kò l nan bwa. Kounye a men l kanpe l di m te dwe fout nèg ak jan l di ba li a, m pa konprann. Kòm misye li menm li vin la e pou yon lòt bagay, e m si ke si e pa t pou kesyon bagay lekòl JJM, l ap fin ouvè ba li m fèmen ansanm avè l. An bon ti dlo. Oh oh. Kote w pral la? Ou fre konsa? Kote m pase nan lari? Mande m mande w kote w prale w ap vin di m bò w pase, ki bò m ap ba w pase a? Nan lari kote m pase. Kote w prale JJM? W ap bat mwen m di w ban m pase w ap vin di m kote m prale. Ou pa tande lapli ap tonbe deyò a? M tande l wi. E pa e m tande l ki fè m mete palto sa sou mwen. Men al nan kabinè m ou kanpe ankò la. Avoka w yo pral nan kabinè a. Nan ki kabinè w prale a? Enfimyè m ye. Swèlda. E ou pa pouse. Swèlda en mi camino se o. Pouse m non pou pase. Get out of the here. Ou pa konprann kreyòl? Écarte-toi d'ici. Ak moun la wè mwen. Zoom, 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 wè, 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 pase mwen wè pop la. Mwen menm e di m di w konsa ki kote w prale lapli ap tonbe a e sa m mande w mwen menm. A mwen se w la. Kounya e manman m wi ki sitire w depi lè manman m vini w gon soumoun nan kò w. Se tiwon manman m ye l sitire m. Kongo. Enben raboure m ou pase nan. Epi tou w pap deplase la san w pa manje. M nan dayèt se ou m pap manje. Nan kisa w ye? Li si w te nan dayèt li ta bon, dyòl ou ta manyen kase, men gwosè bout bèk ou a. Wete kò mwen se ou. Lage. E masisi sa. Bon lapli wi. Pou ti grimas sa pot dode ban mwen wi, li fèm vin dèyèl anba lapli an. Ey, poukisa ou fèm sot anba lapli sa? Ey. Ey kisa? Pou mwen fon ji mwen, e mwen sa gen. Sa w te konprann? Sa w te konprann? Sa k pase? Sa w te konprann? Oh, bravo. Bagay yo t ap ret menm jan? Bravo. E fachin, gen fachin lakay mwen. Desann kò w si w la. E m gen fachin lakay mwen, mwen pa konn bagay toutan non. Ban m di w yon bagay ou menm. Ou fè m sot lakay mwen anba lapli sa. Anba kisa pou te vini? Anba kisa pou te vini? Bagay ou a tou fè frè m nan gen dyare a. E an pou m ba w fon ji pou mwen, epi se nan ti mezirèt sa w mete ji a, m ba w demi Ba yo te bon, m triye yo, m fè l a triay, m fè l bon kounye a w ap di m Sa k pa t bon an? Tout sa m ba ou a epi Ki sa k pa t bon an? Sa k pa t bon? M triye yon po ji ba ou kounye a w ap di m. Sa yon po ji li ye? M ba w fon ji mwen kounye a la, ou, kòman bagay mwen pa bon an, li bay fò la dyare a? E fyèl fò la pou te pete? Kòman fyèl li Fyèl fò pou te pete? Deba w fè ji pou fò w? Deba w fè ji pou fò w? Kòman si w te ban m fè ji pou frè m nan? An w pa menm ban m sik, ou pa menm ban m lèt, mwen pran lakay la m fè pou frè m nan la m ba l ladan kounya la w ap di. Kòman w konpoze ji sa menm men m ba w fè mwen an menm timoun debil? Kiyès ki di yon timoun debil? Timoun debil ou ye, ou pa ka di w sòt konsa pou yon ji ou pa ka fè. Kouman w fè ji sa menm? Sa ji sa gen? Ou pa t ban m pistach la? Wi. Ou pa t ban m bannann? Non, m met bannann ladan l. Kòman bannann nan? Yo konn met bannann nan ji fig? Li potko fin byen mur. Se sa k fè m di w bannann. M mete l la, m rache l m mete l ladan. M triye rès ba yo, m mete l. M kale pistach yo, m mete l, m blinde l, m pote l ba ou, m met lèt, m met sik. San griye. Timoun depi san griye ou met pistach la Ou te ladan. konn griye pistach pou ou? Èske pistach. E sa k fè bagay sa fout mwen dyare a? Non. Ou pa ka. griye pistach la tou? Pay sa fout mwen dada dous kounya la. Bon pou te griye griye. Yon bagay wè pa bon ki fè fanm nan gen dyare lakay ou. E fyèl frè w la k pou pete. Bon doktè frè w la pa jwenn mwen, m gen dyare ayè menm gentan bon. Kounya, e fyèl frè w la k pou te pete. Menm pou n ba w yon ji nan yon po ou pa ka menm lave l tou. E mwen lave po a. Ji dyare w la. Pa gen dlo lakay ou anba lapli sa. Anba lapli sa, wa lave la dlo lapli. Ou lave la dlo lapli. Ou menm ou pa t ka lave l tou? Ke kote lave la? E bout bèk ki vya. Ou bay moun nan fè yon ji. Yon ji wi. Kounya l met pistach la san griye ladan l, li pran bannann. Li pran bannann vèt, li met nan bagay la. Chat man. E mwen menm li pa fè anyen. Sa m ye. Kote m jwenn vye mennaj sa a? Kiyès ki mennaj ou a? Kiyès? An, nou pa ansanm. Nou te janm ansanm? Nou pa ansanm. Ay, ji pou bann. M ba w yon ji pou mwen pou bann pètèt te ka jwenn yon ti randman. Kounye a w voye kaka ladan l. Kounye a la. Ay, men ou wè mwen sa m ta fè w la. M ta fè w konte kon kantite brik ki nan kay la. E mwen sa m ta fè w? M ta fè w antre anndan w al lave l wi. Oubyen m pouse w nan lapli a pou w al lave l. W ap bat mwen, fè m al lave l non. Fè m al lave l non. Fè m al lave l non. Wi, de kò w la. W ap jwenn kò w ap jwenn Bay ak ou. Kiyès ki bay ak ou an? M ap fout ou kout pòt. Manti ou pa kapab, m ap fout ou kout sa. W ap tann mwen pou m deplase, dayè ou pa menm lave sa ban mwen. Chi? Poul. E ou k poul la? E ou ti kochon ou ye? Ou ti ji? Ou menm, ou se kochon denn nan. Ou pa wè. Visye. Ou pa wè ji. Ou pa wè ji, i fout tout moun dyare. Ou fon ji, i fout tout moun dyare. Salòp sal, pye poudre, payaran. Labapen, labapen chode. Se. Men m gentan ap fè dyòlè pou li oe ji a pi bon ke jan se yo t ap fè l la pou t al voye kaka. Se salòp sal sa. Ti moun dèmi lo. Se pwazon wi. Lè dòmi ap pete je m la, fò m leve m antre anndan. Kote w wè l voye nounou sa nan fouk li la, l ta fè gwonde. Ou ta met atè manman. Ayayay. Jiji, kijan fè l antre an konsa? Antre ki bò? Antre ki bò? E chen tankou w tèlman sou moun wi. Mwen gen bouch ou, kòman ou pale ansanm ak yon senatè? M regrèt m pa t sizonnen mouda w ansanm ak pay de fi. Eh, sa bon, ou ta manje vyann, ou ta manje vyann, eh, gen mouda, ou ta manje vyann, ou ta manje vyann. Ou pa t manje mouda Jimmy. E mouda w sot manje kwa? Jimmy k fè w mal, ou pa manje mouda l. E mwen, am fè w gentan anvi manje mouda l. Vin ranse nan tèt mwen la pou w wè sa m ap fè w tande. M foure nounous lan nan bèk ou la. Am fè w anvi manje mouda l. Jimmy ka brize kò w ap fann kè w ande ou pa manje mouda l e men menm. Men pou wè w sot fwote dyòl ou kay vwazinay devan pòt la, mwen e la w vin fè, ou vin fè. Kiyès, kiyès, kay vwazinay m fwote? M ta di w kote m fwote dyòl mwen kon mwen. Ki kote, di m non. Pale avè m non. La, a m gen m di avè w. Bon, nounous sa mwen k pou kòche. M ap fè yon fey sou li. Nounous sa la. E masisi k ap vin ou ye vre, wa fè l vre. Se ou masisi, ou k masisi. Se ou masisi, ou k masisi. E ou nan plizyè nèg. Nan refize. Oh, ap bay kòk. Ou ta pran pipi. Ap bay pipi. Shit! Ay, djali sa pa pran menm mesye. E fò m rive kot fanm nan jodi a wi men. Ah, demen m ap gentan rive lakay. Ah. Freo, sa w genyen freo? Kote w sot la? Anlè a m soti kote ti gason m sot pran po an m te bay. Kote w jwenn ji sa w met nan frijidè a? Ti gason m te ban m fè ji an pou li. Men depi yè m fin bwè ji a, gon sèl dyare la. Menm kote yon moun m prale la m pa ka ale non. Pa gen, apa pa gen lapli la? Kote, an, kot misye a gen lapli la? Wi, lapli ap tonbe. Ey, tande. An, kounya ou nan fè ji pou mari w epi w ap di m ou pa renmen avè l? Non, m pa renmen ti gason an non. Epi w ap fè ji pou li? Li te gentan pote l ban mwen, m tou fè l pou li men m pa renmen avè l non. Ou te gentan pote l ba ou, ou tou fè l pou li? Wi, enben ann tounen non, m ap fè yon bagay pou vant la. Gade nou. Ah! E bout bèk ou bay salòp sa, manman ti nonm konn bay sa, koupe on, koupe on, koupe on pye w. Koupe, koupe on pye w. A sa w sanble? A m sanble? A ki sa m sanble? Sa di w a ki sa m sanble? Se pa pou mwen. Di m non, m rache bèk ou met atè la. Ou se yon bo gason menm, sa w t ap fè? Ou pa sanble a papa m non. Wi. Ou pa wè se yon bèl grenn fanm mwen ye, ou pa wè a manman m sanble, ou menm a kisa w sanble? Enben, wi. Kout pitit ou ye, e chanje yo chanje w lopital la wi. Fò manman m konn bagay sa. E chanje yo chanje w, e pa pitit fanm ye. M pral rele manman m di l konsa w di e kout pitit m ye lopital yo jwenn mwen. Mwen rele, m pral fout di manman m sa. Ti pèlen, al ban m ba w rad la, ou pè bèl pwòp pye lejè, kasèt kòn. E apa ou menm, ou menm, ou menm tout moun, tout moun gon sèl mennaj, ou menm e pa sis ou genyen. E pè mennaj, demi pè mennaj, douzèn mennaj. E bout bèk ti fi a. Al tèt fò bò lòt wa. L ap pran sans anba fè m ap tèlman nève. Bann sa pou m te gen, bann sa w ta pran, m t ap dechalbore ti nounous mwen si ji a te bon. M t ap fann nounous mwen a zouti. Ou fè m nève yon lè la pitit mwen. Ou wè m pa pran two nan tèm, fò w kite sou mwen. W ap fè yon vye nounous tou lèd. W ap fè machinwa a nounous lan. Moun pa ka manyen yon nounous tou lèd. Nounous lan sanble a bèt. Bèt nounous la e Nounous lan ansanm avè w sa k pi bèl. Men boul tèt ou sanble resif nan plaj Preval la. A machwè w ta di la ba bèk mal bouyi a. Men nonm foure pye m nan gòj ou la. Penbè. M ta fout on kout trepye a. Èske w wè jan JJM soumoun? A kou ou ta di ou fen ou ta di fi la degadi a. Epi fèmen fèmen pòt la m pa la fèmen l m pa la. Pa fèmen l. Fèmen l. Pa fèmen l sòti. JJM. Lè w vini ou jwenn tout rad ou dèyè pòt la. E kay ou kenbe. Ou ka panse e blag m pral montre w jòj. Ba, se yon m pa soti ankò non. Se yon m pa soti ankò. M pa soti ankò se yo. Se yo ou mèt tounen sou desizyon m pa soti ankò. Eh, se ou te tou anvi mete m deyò, se ou. Bon m tou m pa soti ankò, e bon tou ap pote rad mwen pou mete m deyò. M tou m pa soti ankò, pa benyen mete m deyò, se ou, se ou. Ou pa benyen mete m deyò, se ou. Kisa w ap fè nounous lan la? Kisa w ap fè nounous lan la? Bon mwen, m pa di w pa foure zago nan afè m. E pa la menm ki nan mayo la la se. Gad on kabwèt nan pye l, on fagnak nan pye l. Kounya manman m al achte tenis pou Salon pou ou. Ou pa wont ou santi w fre avèl. Kot kot paw? Ou konn wè la men achte ti bagay bon bagay pou mwen. Ak la men, avèk ti bouton la men te achte a plen bouton, va di bouton nan figi yo. San wont ou te foure l nan pat ou. M te foure l nan pat mwen. Bagay tou santi mayas. Pa menm bon. On fake ti bouton. Ba la mete l nan pye m li panche on bò kounya la. Dyòl ou pa panche on bò ou pa wè bèk ou. E pa dyòl pou w t ap di. Ou pa al fè manje ap manje la wè pou kout pye la. Moun ki t al fè ji a pou ou, ou pa ka fè l ba w manje? E gonfle w benyen m gonfle ankò wi. E timoun 2000 yo pa konn fè manje si ou. Pral fè bagay la pou pou wè pou w ap zòzò. Timoun 2000 yo ye, a a kote nan fè manje si ou. Ale a kote pou chode chode diri a konpri. Jou m wè nounous sa nan men w w ap wè sa. Ale ale nounous sa. Pa si bagay bann nan te bagay m te ka dechalbore l pou ak kout kout bagay. Ou bliye mete l bò kote m nan? Enben manyen l non. Se pa se pa se pa se pa nounous la bò kote m nan. E nounous ta di lò moun pa ka manyen l. Hey. Lè pou yon fi li ye. Nounous masisi. tann m mete manje pa w la sou evi a pou ou. Men si yo pran pou nounous li an, ki ti manje si yo pran mete nan basen tout boure. M gen mennaj pou si w ap ban m ti kras manje sa. Ti ras manje sa si ou ban, si ou ban. Sa w fè nan chodyè sa la Jiji a? Se yon bon bèt, bon vòlè se ou, bon prizonye se ou pa ka banm tout manje sa pou manje se ou. M t ap rete ladan l. Ou pa t ka di m sa pou m retire l ba ou sa w te pèdi nan sa? Men rete, gwo defo. Defo. Lè fini kisa w pran pou fure nan manje sa la? E pou sal la? M vle wete l, m pa konn. Sa bon? Èske sa bon? Men. A si w lè w fè pou ban m manje a, w pa fè m konnen.